Bonswa tout moun, non pa m se Tina, byenvini sou Aloral. Aloral se yon platfòm kote nou pral pale w de anpil bèl liv otè ayisyen ekri. Nou gen pou nou eksplike w istwa yo, e pou nou eksplike w pwen fò yo, pwen fèb yo, e pou nou rekòmande w tou si pou li yo. Jodi an pou nou kòmanse, nou pral li yon woman yon otè ki rele Précieuse Lavoix ekri an kreyòl ki rele Prensès la nan fè. Avan tou nou pa ka pale w de liv sa san nou pa pale w kiyès otè a ye. Précieuse Lavoix, li se yon Ayisyèn, yon jounalis a mwatye tan. Li te fè lekòl primè l, segondè l ann Ayiti, epi pou etid inivèsitè li, li te vin isit Ozetazini. Men lanmou l pou literati ayisyèn nan te fè li te ekri woman sa. Kisa nou va jwenn nan woman sa? Anpil nan nou tande pale de restavèk, se yon bagay ke nou tout abitye avè l nan sosyete pa nou an, sa yo rele domesticité an fransè. Se li menm ke otè a chwazi pale nan woman. Se yon dam ki rele Lavera ki gen anpil pitit ki pa ka okipe yo akòz de move lavi, epi li kòmanse separe yo bay kèk fanmi li genyen, Pòtoprens, Pòdepè, Okap. Epi, malchans pou sa nan fè, l al tonbe nan men yon dam ki rele Fatra k ap viv nan yon kwen andeyò avèk mari l Enòk, avèk pitit ke l genyen. Nou konnen kisa restavèk la vle di nan sosyete nou an. Donk, se te sa nan fè sa. Tout sa ki gen pou fèt nan kay la pa gen moun k ap ede, sèl li menm nan ki gen 12 an edmi ki ap lave, pase, fè manje, li pa gen tan pou l al legliz, dèfwa yo pa menm kite l dòmi menm sou yon nat. Li kouche nan kizin nan, nan sann nan bò kote chen yo. E se yon bagay nou wè tout tan lè gen timoun ki rete avèk moun. Malgre gen moun ki pa trete timoun, yon timoun ki rete avè yo konsa, men gen anpil lòt moun tou se konsa yo te trete yo. Fò nou di w tou ke Fatra te gen yon pitit gason ki te rele Papit, ki te toujou ap fè kadejak sou Sanafè. Lè Sanafè ap eseye fè bri pou moun tande l, li ba l kou, li pichkannen l. Men sa yo pa konprann, sè ke gen yon lè, Sanafè t ap rive yon kote nan lavi pou l ta kite etap sa dèyè l. Kijan sa te fè pase? Se yon jou yon gran frè Sanafè, bon, aprè Sanafè te fin sove, li te reziye l vre paske li pa t kapab ankò, li sove pou l al di gran frè a, pliz, retire m lakay fatra. Epi li pa vle di l sa nan jennen jennen, li tande gran frè a pral Naso, li tou akoukounye ti kò l, li lage kò l nan bato a. Yo pa konn sa ki pase, Sanafè al ateri jis Miami nan yon lopital. Lè li resi leve, y ap pale avè l ann anglè, li pa konprann, y ap mande l kote l soti, èske l gen fanmi isit, epi se yon doktè ki t ap pran swen l nan lopital la ki vrèman sa touche l, paske li wè timoun nan sanble yon timoun ki twomatize. Li mande yon lòt zanmi l ki rele Valérie èske l ka pran l pou li lakay li. Nan redi, nan redi, Valérie vin deside pran l paske Valérie pa t gen pitit fi. Li di, bon, m ap deside pran l pou m wè jan sa pase, men m pa fè w pwomès, m pa fè w pwomès ke m ap kenbe l lakay mwen. Epi, se konsa Valérie t ap vin ede Sanafè pou l vin kite etap restavèk la dèyè. Sa pa t fasil. Nan tèt li, li te toujou panse se li p ap janm anyen nan lavi l, paske se sa fatra te konn ap di l, li p ap janm anyen nan lavi l, li pa gen dwa pale a moun, bese tèt li lè l ap pale a moun, li pa gen dwa pou l jwe a lòt timoun, li paran tèl moun, li paran tèl moun. Se sa sèlman ki te nan tèt Sanafè. Gras a Valérie, Sanafè al lekòl, li gradye nan sa nou rele high school isit. Sanafè vin gen biznis, Sanafè vin gen machin, e Sanafè vin menm arive marye. Sa pa t fasil aprè maryaj, paske nou konnen deja Papi te konn ap fè kadejak sou li. Men ak kiyès nou konnen Sanafè te vin marye? A yon ti gason ki rele Tipa. Tipa, vrè non l se Patrick. Moun sa yo se gwo zouzoun, bèl cheve, bèl nen, men longè. Se lè w li liv la w ap konprann pi byen. Lè Sanafè te restavèk kay fatra, Tipa te toujou fè l santi li pa restavèk. Tipa te toujou vle fè l santi ou gen menm dwa avèk tout lòt moun. Lè w ap pale avè m, gade m nan je. Pa trennen vwa w. E Epi yo vin separe, ou konnen lavi. Lavi vin separe yo. Men, gon pwovèb ki di, sa k pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Patrick vin jwenn a Sanafè ankò nan yon cruise. Aprè Sanafè te fin fè yon gwo pwogram fashion show, nou konnen sa yo rele lè moun nan li fè rad, li bay moun defile. Bagay la te tèlman byen pase, Valérie te di l non machè, fòk ou sispann travay pou ale nan cruise la ansanm avèk nou. Epi ou pa ta janm panse kiyès ki t ap travay nan boutik Sanafè a. Menm pitit fatra yo, frè Sanafè yo, moun ki te konn ap fè l pase mizè, moun ki pa t pran l pou anyen. Bon, ou menm ou te ka di, m p ap fè sa, sa pa gade m. Men li pa t menm jan avèk moun yo. E fatra te menm arive mande Sanafè padon. Franchman, liv sa a, li ba w tout emosyon. Mwen kriye, mwen fache, dèfwa mwen voye liv la jete. Men, li fè w santi fòk ou li l. Fòk ou li l, fòk ou li tout pou w ka konprann, pou w ka wè kijan sosyete nou an, kijan li trete timoun. Lè yon timoun ret avè w, ki kote non restavèk la soti? Lè yon timoun ret avè w, kijan yo trete l? E m panse liv sa a, ke nou ka jwenn sou Amazon oubyen otè a dirèkteman, li vrèman bon pou ou ta li. Si ou gen tan lè w fin travay, ou vrèman ka li, paske istwa se yon bèl istwa li ye. Donk Sanafè, li pa t fasil, li te rive vin yon bagay kanmenm nan lavi l paske li pa t fèt pou l te yon restavèk. Anvan m al ba w li liv la, fòk m di w kisa ki bon nan liv la avèk kisa ki pa bon. Bon, m pa ka di ke gen bagay ki pa bon paske otè a deside se konsa pou li ekri, se konsa pou li fè pase mesaj la. Men kanmenm, kòm m te gentan di nou, liv lan se yon liv an kreyòl. Kè m fè mal pou yon moun si ou pa tèlman twò konprann kreyòl paske se yon pil gwo kreyòl ki nan liv la. Epi tou, ou ka reyalize non moun yo ki nan liv lan, yo ka fè w ri. Men otè an itilize yon bagay ki soti nan kilti nou, ki soti lakay nou pou li fè istwa a pase. Kisa li ye? Nan zòt andeyò, moun toujou ap bay pitit yo de seri de non, se swa yo te pase mizè ak timoun nan oubyen yo di yo p ap itilize vrè non l pou lougawou pa manje l. Pa egzanp, si moun nan te, lè l te ansent, li te pase mizè anvan l fè timoun nan, si l fè yon ti gason, li deside rele l Mèsidye. Si l fè yon tifi, li deside rele l Narive. Donk se sa otè a, mwen vrèman apresye sa, mwen wè li kenbe sa nan liv lan. Gen Kòkòt, gen Esperandye, gen Sanafè. Si w ap byen reflechi, w a wè Sanafè a, li vle di yon bagay. Donk m vrèman apresye sa nan liv lan. E sa m ka di se mo kreyòl yo ki yon ti jan gwo. Si w pa konprann kreyòl, si w pa konnen kreyòl, si w pa konn ekri kreyòl, si w pa konn li kreyòl, li ka difisil pou w konprann li. Men vrèman, liv lan mwen rekòmande 10 sou 10 pou moun ta eseye konprann istwa a. Eseye pran pasyans pou eseye li liv la. Epi sa mwen apresye ankò se jan li eksplike restavèk sa yo rele domestisite an nan liv lan. Li bay tout ti detay, li pa kite anyen deyò. Lè w ap byen gade vre, lè yon timoun, sa yo rele restavèk la, lakay yon moun, se tout etap sa yo li pase. Li pa kite anyen deyò. Donk li fè w santi. Menm si ou te an Ayiti, ou vin kite Ayiti, ou vin Etazini, menm si ou pa t janm al Ayiti, men fanmi w ayisyen, ou tande pale de istwa yo, se sa k fè li bon pou nou toujou li liv ke otè nou yo ekri, paske yo ede nou kenbe kilti an, yo ede nou kenbe ti istwa nou pa t konnen. Nou vin isit, nou marye, nou fè pitit, pitit nou pa konnen bagay sa yo. Donk, otè sa yo, nou ka, anvan pitit nou dòmi, nou ka li pou yo yon chapit avan y al dòmi, li kreyòl la pou yo, pou yo ka konnen langaj lan, pou yo ka konprann li, e pou yo ka konnen kilti an pi byen. Donk mwen vrèman, gwo felisitasyon pou otè a ki se Précieuse Lavoix. M pa gen anyen ankò, franchman, se vrèman bèl, se yon bèl travay ke li fè. M ap rekòmande nou liv sa a, 10 sou 10 ankò, n ap jwenn li sou Amazon e mwen panse ke gen yon libreri ki nan Miami, Little Haiti, Libreri Mapou, gen anpil liv otè ayisyen, mwen pa fin sèten ke n ap jwenn liv sa la. Men m konnen libreri sa, li gen anpil bèl liv otè ayisyen. Nou ka tcheke pou nou wè si n ap jwenn li. Men sou Amazon n ap jwenn liv sa kanmenm. Li se Princess à la fin, donk m ap montre nou kijan li ekri pou lè nou ale eseye gade l, lè nou ale eseye jwenn li pou nou ka wè l. Donk istwa sa a, li aprann nou ke lè nou gen yon moun lakay nou, menm si li pa soti nan san nou, nan branch fanmi nou, nou pa oblije maltrete l nan yon nivo pou moun nan pèdi konfyans nan tèt li. Timoun nan pa oblije gade paw yo ki pral lekòl li menm li pa ale. Menm nan yon klas aprè midi ou ka mete l. Fè yon bagay kanmenm. Pa maltrete moun konsa paske nan lavi an, ou pa janm konnen ki kote moun nan ap rive. Ou ka vin bezwen moun nan, ou pa janm konnen kijan bagay yo ka vire. Donk, aprann apresye moun k ap rann nou sèvis, timoun k ap rann nou sèvis. Aprann apresye timoun ki pa anyen pou nou, ki ban nou lanmou malgre n ap maltrete yo. Aprann apresye moun ki bò kote nou, moun ki anndan lakay nou, moun ki nan vwazinaj nou, ba yo plis apresyasyon, ba yo plis bèl ti konsèy pou yo ka vin yon moun demen paske jan yo di an, timoun jodi, granmoun demen. Yo bezwen fè pase mesaj, donk ou pa ka kite yon vye mesaj pou yo paske fòk yo pase yon bon mesaj pou lòt yo k ap vini an pase yon bon mesaj, ainsi de suite. Li ka pa fasil si timoun nan gentan lakay ou epi ou fè sa yo deja. Men li pa janm twò ta pou fè yon byen. Konsèy m ka bay, bay timoun nan ledikasyon. Sa se yon premye step. M ka konprann li ka pa li ka pa ka gen menm privilèj ak pitit paw yo, men pa fè l santi li pa anyen ditou. An nou eseye mete timoun sa nan menm nivo ke nou mete pa nou an. An nou eseye bati yon bon demen. An nou eseye anbrase yo pi byen. E si toutfwa yon moun ta fè w konfyans, li ta lage pitit ou, pitit li nan men w, fòk ou ta gade sa gwo. Donk apresye moun sa, apresye fanmi moun sa e apresye timoun sa. Tout bagay la se lanmou li ye. Pa gen anyen ou fè avèk lanmou ki ap vire mal. Men si ou fè l san lanmou, l ap vin tounen sou ou kanmenm. E ou ka panse se paske timoun nan te fèt pou l pa t konsa, pou l pa t anyen, timoun nan te fèt pou l pa t anyen, timoun nan te fèt pou l pa t rive anyen. Men si ou eseye avèk lanmou, w ap wè gen anpil chanjman ki fèt. Donk konsèy lan se apresye moun ki bò kote w toutotan ke ou kapab. Pou nou fini, nou vle deja pou nou di w mèsi paske m fè w konfyans, m konnen ke w pral chache liv lan pou li, sa se youn, paske ou bezwen konnen de kilti w. Mèsi paske ou tande podcast lan, mèsi pou kritik ou pral ban nou, e silteplè, apresye otè nou yo, gen anpil bèl liv, anpil bèl woman, pwezi, powèm, gen anpil nan bagay sa yo, yo jis rete ap disparèt. Achte liv yo, eseye li yo, fè timoun yo konnen kilti a, lang nou genyen an. Donk, n ap tann nou pou klike like sou videyo a, fè nou konnen sa w panse, di nou kisa nou ka chanje, kisa pou nou ajoute, eksetera. E si w li liv la deja tou, poukisa w pa ka ban nou, ou pa ka fè echanj ide ansanm avèk nou? Mèsi anpil e nou gen pou nou retounen avèk yon lòt bèl liv e yon moun ke nou konnen deja, men fò nou tann pou lòt epizòd la. Donk, à la prochaine. Bye bye!